Hello coucou mes amours, kòman nou ye? Depi nou wè aktris nou an bèl konsa, li rete pou kont li, nou gentan wè se yon ti tèt prank kap planifye. Ok, avan m kòmanse map di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl lan, ki toujou pataje videyo m yo, ki toujou ban mwen like lan, epi ki toujou kite yon kòmantè pou bèl aktris pa nou an. Donk, jodi an se kisa? Mwen genyen 2 medam k ap vin fè yon swit videyo ansanm avè m ki se Move Sè, ki sou chanèl lan. Donk, mwen gen randevou aprè midi an n ap vin fè videyo an. Donk, mwen di, poukisa m pa prank yo pou m di yo, m pap jwe ansanm avèk yo ankò paske yo manke bèl aktris, moun pa konnen yo, m ap bay pwojè a vag, m ap kòmanse, m ap di yon lòt bagay, m ap di yon lòt bagay pou m ka wè reyaksyon yo, kisa y ap di guys, ok? Donk m ap di yo, epi se avèk moun Fedna yo m ap jwe, m pap jwe ansanm avèk yo ankò, m bezwen fè bagay lan bèl, m bezwen wè kisa y ap di, sitou Steka avèk Lò. Ya, medam sa yo m te bezwen wè yo. Kisa y ap di m? Èske y ap fache? Èske y ap di m engra? Donk nou konnen. Mwen gentan met kamera. Ranje kamera m. Tout bagay ok. Yo pa ka wè kote kamera sa ye la. E nou wè? M pral pran pòz m ap siye. Lè yo vini m ap di yo antre epi m ap fè yo kanpe. Kanpe la! Prank lan pral kòmanse guys. Donk, mwen rete konsa pou yo pa sispèk mwen, pou yo pa panse se yon prank m ap planifye, ok? Si yo wè m fè mekòp, yo ka panse yon bagay. Men si m rete konsa, ti bone m nan tèt mwen, pa gen moun k ap panse anyen. Ok, epi m ap fè travay. Yo p ap janm met nan tèt yo m ap prank yo. M ap di yo, m p ap jwe ansanm avèk yo ankò. Ok, se avèk moun Fed yo m ap jwe. Paske lè yo te kòmanse jwe ansanm avè m, mwen potko nan pwodiksyon Fed lan. Kwè sa m di w lan, m ap di yo, epi m deside pa jwe ansanm avèk yo, m deside kanpe pwojè a, m p ap kontinye ansanm avèk yo. M ap ba yo detay. M ap fè yo detay, m rete konsa. Aktris nou an pral fè yon gòl. Mèsi avèk tout moun ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, ok, sa ede m anpil. Mwen renmen nou. Lanmou m gen pou nou chè. Ok, m ap poz videyo an, intro a. Lè m tande yo devan, m ap rebalanse. Ok, guys? Ok, guys. Yo deyò, ok? Ok? Guys, m tande yo deyò a, yo deyò a, yo prèske rive, ok? M pral kòmanse siye. Denise! Menou! Wi? Antre non, m anndan. Sa w fè la? Ooh, depi maten pitit m ap fè travay. Bon. La. Nou bèl wi. Pou m bo w? Oh oh! Steka pa konn pou l bo moun. Sa w fè la menm? Kote dam nan k ap travay la? Kanpe k ap fè travay la. Ooh, l ap fè manje ti bon. Lè sa. Nou ap chita pran bay nou chita nou. M panse w pa t ap ban nou chèz. Wi ale m ta pral di Steka ann ale wi. Bon nou renmen travay m ap fè. Okontrè si n ap vin ede m siye. Sa byen bon depi maten m ap fè travay. Kounya. E sa m bezwen fè e twò atis ou twò atis pou moun vin ede w, vin ede w fè travay. E sa m te vin ede l fè la? W pa konnen sa m te vin ede l fè la? Bon, sa atis mwen te rive nan nou menm mezanmi. M konnen l atis tou. Atis. Trè byento Chaay, trè byento. Chris, yo pa atis? Atis? Ya. Kòman w ye? A pa mwen. Kijan w fè pès konsa Melis? Sa k pase? Ou. Ou pa, depi e pa nou menm, e sa m di Steph la sispann drive lakay ou wi, ou panse w twò atis, e sa fè chak tan e nou menm k ap vin la, non. Bon nou gen randevou pou nou fè videyo, pa fòt mwen non wè Chris nan menm. Epi m te byen bezwen. Chris nan men w, e Chris ki fè w pa al lakay la? Ah? Lè w bezwen al nan tounaj ou pa ale? Oh, kòm sa. Li sa pa al lakay la, tout chak moun ap ale, pa al lakay la fasil non li menm. Men m renmen l pa rele moun nan telefòn. Ah, ou bezwen moun w ap rele moun nan telefòn. Al pran pou mwen. Vini m ap ba l bonbon talè medam. Minis gen timoun. Wi, ou pa konn gen pitit. Ya medam. Ou pa teste ka, al fè l kenbe w. Men mwen bebe, vin non. E mwen renmen, nèg la renmen. Ay, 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 oh. Nèg sa koko. Papa. Nèg sa renmen moun. Kòman chéri? Kòman ti pwojè a ye la menm? Ou fin lage 1 ou pa janm lage 2 a. Ebyen e pa li m te di nou vin fè. Timoun gon bagay wi. Talè a m ap panse. Ou wè Menis pa sou sa tou. Ou pap achte figi Menis sou sa. E vre se jis mwen pa sou chanèl la menm non mwen pa sou pwojè yo menm. Bon m di nou. M ap bay vag wi a pwojè yo, m ap kontinye. Woy! Nou konnen timoun pa gen tan. Ki pwojè? Pwojè Imavati an. Kòman sa Melis? Bon nou gentan rive nan 11 ou di konsa wap bay vag. Mwen pap ka kontinye avèk nou, sitou avèk nou. Kòmsi. Hey! Melis di nou sou bay blag. Nan myann bou. Sa m fò la. Pitit, pitit avanse banm fè ti. Ah bon okipe Melis. Ou pap ka kòmanse avèk nou. Mwen, nou wè m fè premye sezon an li pa mache. Ebyen, se tou nòmal, ki valè abòne ou te genyen, dayè chanèl ou fèk monetize bagay sa yo, e kounya chanèl ou ap mache. Ki valè Banm di nou, banm di nou, kite m pale. Ebyen, kite l pale, se kòman ou janm konprann sa Meniza di a. Premye epizòd lan, nou wè, m fè 11 epizòd, li pa mache. Sa pase gen yon moun ki di m se paske moun yo pa konnen nou, moun yo pa konnen yo ki fè moun pa gade feyton an. Kiyès yo konnen? Kiyès ki vini tou konnen? Kiyès ki vini tou konnen Meniz? Yo te konnen w? An, sa vle di, talè. Se koun, talè, talè Lolo. Se kounye a m byen konprann sa Meniz ap, sa Meniz. An, sa vle di se paske nou poko konnen ki fè ou pa ka kontinye ansanm avè nou. Ou pa kontinye ansanm avèk atis ki konnen? M ap kontinye avèk ti. Men Meniz ou engra anpil. Sonje se nou menm ki te kòmanse avè w avèk chanèl la. Wè la poko, wè m poko gen repons pou Meniz. La m poko gen repons pou Meniz paske se tèt djòl mwen li ye. Sa fwa Meniz sonje sa, se nou menm ki te kòmanse avèl la chanèl la. Meniz, imajine w nou tou granmoun ap vin nan tounaj epi Talè, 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 talè. Non, enposib, m pa kontan. Christelle fon ti desann nan talè m ap pran. Non Meniz, nou serye? Tande, se ka wè prank, genlè m Talè, talè. Sa toujou sou fè prank. Bon, ann chache kamera Lolo. Paske m pa Mwen, m ap kontinye ansanm avè nou. Ok, si m kontinye ansanm avèk nou, m p ap ban nou wòl enpòtan. Kòmsi n ap pase nan pwojè. Bon, di wè chè, wè, wè, jodi la, m espere w wè aktris tou tande. Pa fè m bagay konsa, oh. N ap pase nan pwojè a, nou p ap ka jwe wòl enpòtan. Non, franchman, m poko janm konprann sa w ap di. Meniz, wè, bon m di, wè, bon m di, wè, pa kòmanse nève m la. Pa kòmanse nève m la, kòman sa, kòman sa? Mwen menm m poko nève, wè jiska prezan m cool la. Banm di nou, non se ka silans, non Meniz, banm di w sa, fon ti silans, banm di w, grangou pa grangou, m pran brimad. E pa vre banm di w sa, peyi lòk pa peyi lòk, m toujou la, il m'appartient, e pa vre ou di konsa, ou rive nan 11, nou la ni nan premye, ni nan dezyèm, ni nan twazyèm, ni nan katriyèm, jiska onzyèm nan. Ou deklare, ou di ou pap kontinye ansanm avè nou, o paske nou poko konnen, kiyès ki te konnen? Ou te fèt tou konnen Meniz? Non pa kòmanse nève m nan, non wè pou tout bon, wè la ka ou ye, wè gade map vire do mal fè ou. Hein, ki tenten sa? Ok, kòm Ou wè e sak fè ou wè yo kòmanse gen yo manje, yo pa konn sak manje yo. Non, non, ou pa konn sak manje yo, serye. Woy! Kounya la, manje yo map fè la, nou ka manje la, ou nou kòmanse ansanm avèw. Non, sa nou pa rive jiske la. Non, eh, talè, talè. Non, non, eh, wè depi w viv a moun, non depi e pami moun, e ayisyen. Non, non. Ayisyen tèlman Sa ka rive nou pa fèl. Bon, tande mwen pem sa. Non, non, banm di w, sa ka rive nou pa fèl, men gen moun k ap fèl. Imajine li kòmanse tou piti ansanm avè w. Men pa vre, ma chérie. M pa manje non, non, Bondye k ap jije w. Gen moun di. Se e kabrit m ye, diri m ye, moun manje m nan. Oh, pa fè Non, sa ka kòmanse byen pase. Gade 9 li manze la. N ap pare. Non, non, Meniz, wè Meniz kòmanse nève m. Pito pa Ok, banm di nou. Non, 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 kòmanse nève m. W ap vin di w ase diri pwa, lòt l ap monte sou nou ankò. E tout mizè sa, yo ap ba nou lajan, nou te konn ap, nou konn ap boule solèy yo. Oh, tande sa, pa fè tande sa, tande Meniz, ou poko janm konn sa w ap di a. Pou pwojè a kapab mache, m ban nou yon wòl, n ap pa, n a jis pare. Kòm m wè nou gen foli jwe, ok. M pa gen pwoblèm. Piri, piri. Nou gen foli jwe. Meniz, pa pèmèt ou avè m. Oh, oh, oh. Kote de, wè. Meniz. M te, non, m te, se ka m di sa. Tande, tande, m pa, tande, tande. Non, m al lakay mwen, tande, m al lakay mwen. Nou gen foli jwe nan pwojè a, m ap rele lòt moun. Kòman sa, kòman sa, foli jwe a kiyès? Foli jwe a kiyès? Foli jwe a kiyès? Mwen te tande m nève, wè m kòmanse nève la. E pa Meniz di konsa nou gen foli jwe avèk kiyès? Avèk kiyès? Ak atis Menou. Men sa Fednaelle ka fè. Se Fednaelle, Fednaelle ki fè sa. Silvouplè. Wi, Fednaelle ki fè sa. Ah, e kounya gwa aktris. Meniz se jwe l ap jwe tande, pa okipe l tande, wè Meniz se sou jwe. Woy, timoun m serye wi. Bon m di nou, l ap bon ni pou mwen, l ap bon ni pou nou. Pa gen anyen k ap bon pou mwen, pa gen, pa gen, Pwojè a pa byen mache. Akoz m ap fè nou parèt, nou anvi parèt pou moun. Pa fè tenten konsa, oh! Kòman sa yon moun k ap fè nou parèt la, kòman. Eh, desann ton nou, desann, desann, gon nou lakay nou. Talè. Ah, paske lakay ou a m ye Meniz ki fè m pa ka, oh non Meniz, eh, eh. Non, non. Talè, bon, ou di, bon, rele m lakay mwen pou nou fè, pou nou fè. Se kon vè ou te wè, ou menm ki fè m fè enpav la, wi. E pou kou nou pa t ap jwe ansanm avè m. E sa m te bezwen tou di nou. Ah, ou te bezwen, Pa gon bagay ou fè, se ka ou pa peye l, ou pa peye l. Meniz wè, Bondye tande m nan syèl la, w ap peye m sa. Mwen menm ki di w sa. Mwen menm wè lò sa, wè, wè ou di m fè, mwen pa janm wè. Defwa yo gen, yo gen de kote yo pa ka, yo menm se sou tèl zòtèy y ap pile, lò yo manje, yo pa konn pou kisa. Ou pa konn pou kisa, imajine w nou kòmanse byen panse, mwen menm sa ka rive m p ap manje w. E si m manje w tou m ap gen rezon. Bon pa M ap gen rezon si m Woy! Se zen silvouplè! Hey! Èske m manje nou? E kouraj nou? Ou manje kouraj nou, w ap vin di ou vin oze, w ap vin site non bagay, ou fucking bagay, ou pou te di m konsa pou m ap fè. M pa manje kouraj nou, èske feyton an te mache? E ou konnen byen kijan ou pral fè l mache a. Feyton an te mache. Premye epizòd la rive nan 1800 konbyen? Feyton an se, oh, se pa nou an, se baz chanèl nou an. Kilè yo te gentan konnen nou? Feyton an e pa baz chanèl li ye. E baz chanèl mizè a, wi, wè l ap vin, l ap vin betize ansanm avèk moun nan. Oh, oh! E nou menm ki fò aktris wi Meniz. E nou menm ki fò aktris paske e wè wè lè w fè bagay e baz la ki kòmansman tande e nou menm ki sòl chanèl ou a e nou menm ki fò aktris. Ou pa tande atis. Non non pa vin ouvè kò sou nou pa vin ouvè kò sou nou. Woy! Wouyy Letènèl. Se zen silvouplè. M pa ka ri non m tèlman sezi. Ou sezi? An konsa nou ye la medam. Ann ale tande, ann ale. Non mèt ale. Bondye tande wè m pap janm wè m wè m wè m wè m. Ann ale, ann ale, ann ale. Di yo babay Chris. Babay! Gad jan Meniz ye oh! Steka gad jan Meniz ye ti sou wè m te di w sa, m te pale w. Hey Steka! Hey! Guys. Guys, m sezi. Hey Steka! Yon prank! Kòman prank lan? Non, sa pa ka prank. Hey! Wè, e menm la, e menm, e menm ti kwen sa m te di moun di se te prank. Oh, tout sa w bezwen di moun kounye a ou pran pretèks se prank, se prank pou ka di nou, ou pran pretèks se prank pou nou pou ka di nou. Wè, e, guys. Ey medam! Wè, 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 wè yo fache. Timoun, non, nou pa dwe fè sa non, se yon prank li ye, ok? Epa, epa, epa. Non, depi moun di nou se yon prank, nou sipoze, se yon prank li ye. Prank kisa? Nou pa gad prank defa moun di an, kòman l te ye? Waww. Gade ta. Prank, poko janm kwè prank lan. Bon, ou konn sa, ou konn sa Menis fè la, li pran pòz se prank, si nou te byen, si nou te pran nan sa l di a la, kounye a la li t ap tou pase sa. Wè, prank. L ap pase moun nan, mwen Menis w ap verite. Team Menou. Timoun, depi moun nan di nou se prank li ye, nou pa dwe fache. Nou pa dwe fache, e men poukisa w di nou tout bagay sa yo la? Ou te konn yon prank ou ta pral fè? Prank, prank, Team Menou! Gad kijan nou bèl nan kamera. Fò nou di team nan. Bondye tande mwen, wè se pat lakay ou a m te ye, Bondye tande m tap bat ou. Wi. M pap ka di team Menou. Ou pa konn mwen menm. Di sa pou m koupe l. M pap di anyen. Mwen se konn sa k pi bèl. Wè guys, se pa vre. Ou pa janm gentan bay dlo anndan m, m konn se vre wi. Apa nou di n ap manje m. E pa manje, mwen Mwen pa t manje w, mwen nan m di w e Bondye t ap jije. Timoun, nou wè se ka, se ka, se ka fò m veye Se pa manje m di m ap manje w non, gen moun ki t ap manje w pou sa w fè a. Bon kisa m, m pa bezwen konnen di Team Meli. Team. Yo bèl wi gade eta yo. Woy franchman, Timoun nou konnen m pa konsa. Non Meliz wè wè e mwen konn kijan m gentan fache la serye wi. Nou konnen m pa konsa. E mwen konn kijan m gentan fache la imajine w. Yo bèl nan kamera m nan ooh. Gade gade mwen wè franchman Meliz ou tap jwenn avèm. Ok mes amours, pa bliye kite yon kòmantè dim nan 2 medam yo kiyès ki pi enève, kiyès ki pi fache, kiyès ki tap manje m nan. Ok mes amours merci, nap toujou jwenn prank. Au revoir guys. Bye.